Madam, bonjou. Di nou non, ou t ap viv Bèlè. Ki sa k pase w Bèlè? Bon, sa k pase m Bèlè, pase m t ap viv Bèlè. Bon, yo boule, m pa t la, m te sòti, lè m vini, m vin yo boule kay mwen. Yo tiye mari m, mete dife sou li. Daprè sa m aprann, ata dife yo mete sou li. Kounye a menm chans pa m, m pa t la. Apèn m ap lè m vini, yo ap rantre, m tou pa rantre. M tou rete nan lari a, m te ret sou Channmas, m te ret sou Channmas la. Tande, tande. Donk, e, ou pa t la, pa vre? Wi. E, donk, lè w pral antre Bèlè, donk, e, ou aprann yo tiye mari w, se sa w di? Wi. Yo rache l. Yo rache l, men pa tiye ankò, yo rache l. Yo met, yo di m, aprann sa yo di m, yo di met dife sou li. Yo boule kay m ak tout sa m posede. Men te gen gè nan zòn, te gen gè nan zòn nan? Te gen bagay nan zòn nan, moun kraze kay moun, boule moun. Men sou kiyès ou te lonje dwèt ki fè aksyon sa? Oh, sou moun Bèlè, chèf Bèlè yo, chèf nèg dèyè yo, Babekyou yo, chèf sa yo menm ki kontwole dèyè yo. M pa konnen, konnen. Sou leta peyi yo. Sa vle di, donk, ou sot degaje w pandan ke w ap rantre lakay ou epi yo di w pa rantre? Wi, bon, dapre depi sou son an gentan di w pa rantre. Ou pa byen di moun di w pa rantre non. Depi sou son an ou pa ka apwoche non. Ou pa byen tann moun di w pa rantre non. Depi sou son an yo di w pa rantre. Ok, yo di w mari w mouri, men èske w te konstate sa ou menm? Non, m pa t ka al gade, m pa t ka wè. M pa t ka al gade, m pa t ka wè. Kote w ap pase pou rantre pou al wè? Ou pa gen pitit? Wi, m gen 3 pitit. Ou gen 3, men m panse yo t ap viv nan zòn nan. Donk, kòman w te fè, donk, pou w te rekipere timoun yo? Non, apre sa, m vin jwenn yo. Apre sa, m vin jwenn yo. Ok, apre sa, w vin jwenn yo. Men finalman, ou pa t jwenn kò mari w pou te. Non. Ah, ou di yo te boule li? Yo te boule li. Men èske se yon moun ki te sible? Non, pa ka fè sible nan bagay sa yo. Pa ka fè sible. Ki vle di lè moun ap touye, yo fè, yo jwenn sa yo jwenn, yo jwenn ti bebe yo pran, yo jwenn tout sa yo jwenn, yo touye. Wi, mwen te okouran de masak sa k te fèt sou Bèlè a, men èske se e nan masak sa mari w? Wi, te nan masak sa w sonje te Bèlè sou Bèlè a. Yo t ap brize tout moun Bèlè, touye moun, vide moun atè, fout dife nan kay moun, touye moun, sa yo jwenn, tout moun se kite kay yo, sa kay yo boule, yo boule, kay yo brize atè, yo brize atè, moun ki egzile, yo egzile. Se te epòk sa. Depi la mwen menm, menm Bèlè m pa renmen Bèlè. Lè nan lari a m ye, ak tout timoun mwen yo, m pa pase kote konsa ankò. Men lè w te ret Bèlè, kay la se afème ou te afème l oubyen se te pou ou kay la te ye? Bon, kay la, lè m te ret Bèlè, kay la, e pou mwen kay la te ye. Se pou ou kay la te ye? Wi. Men kounye a, a nos jours, èske ou pa antre Bèlè pou al wè kòman kay la ye? Sa, bon bagay pa gen, menm krapas la pa gen ankò. A e kay, zòn sa e kay chèf yo ye. E bay, e kote moun, si w pa bezwen lavi w antre kote sa. Men si w bezwen lavi w pa avanse. Ebyen nan sans sa, piske ou pèdi mari w, donk kisa w fè pou okipe timoun yo paske. Bon, mwen menm si m ta di w sa m fè, bon timoun sa bon yo pa okipe. Yo pa okipe, bon timoun yo yon bò, mwen yon bò, chak timoun yo yon bò, mwen yon bò. Bon m pa gen mwayen pou m ede timoun yo. Tout sa m te fè, tout sa m te fè, tout fini, boule, gaspiye. M pa gen sa, m pa gen anyen pou posede, m ka fè anyen pou timoun yo. Ki vle di timoun yo, e kòmsi m wè yo wè m. Mwen menm vi m pa ka, menm yon chanm kay m pa ka fè, mwen moun kote avè l. Ok. Men e, m panse ou ta pran wout pwovens avèk yo, poukisa, piske ou pa gen mwayen nan kapital la pou ta afème yon chanm kay pou w rete avèk yo, men poukisa ou pa pran wout andeyò avèk yo? Andeyò a se youn vre wi. M ta byen anvi al andeyò. Men, kote m prale a, ou antann pa yon kote yo rele Savyen, sou Latibonit? Wi, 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 wi. Se la m, e la m. Kote sa ou ka parèt la? Ok. Ou pa ka parèt kote konsa. Kote konsa, kote konsa, se menm jan avèk Bèlè li. E kote ou ka parèt menm nan, se menm bagay la wi. E kouri pou la, e kouri pou lapli tonbe nan rivyè. Wi, zòn sa, zòn sa, zòn sa vrèman, donk, li gen ti pwoblèm vrèman. Li gen ti pwoblèm vrèman. E jiskaprezan, e jiskaprezan vrèman, donk, zòn sa li enpratikab. Men, e fanmi w yo ki nan zòn sa, kisa yo fè? A, tout moun nan mawon monchè, tout moun nan mawon. Ki vle di zòn nan prèske yon zòn ki prèske menm jan a Bèlè. Tout moun nan mawon, tout moun kite zòn nan, tout moun nan mawon. Tout moun nan mawon. Pa gon kote fiks frè m. Monchè, e kòmanse nan viv, ou pote non a viv ou la ou pap viv. Kòm Bondye rejistre w sou latè ou pap viv. Tout kote w vire son pwoblèm. Ok. Enben, finalman, pou tout moun k ap gade w la, kisa w ta renmen yo fè pou ou nan ka sa a? Bon, ban m di w yon bagay. Premyèman, m te nan, m te, te gon, m pa t konn moun yo, te gon patnè m te fè entèvyou avè m la deja. Bon, m pa jwenn anyen. Bon, m pa konnen. Èske se medya an liy oubyen medya tradisyonèl? Lè m di medya tradisyonèl, radyo, bagay. Bon, m pa konnen yo. Ki vle di yon moun, yon moun tankou w. Men e pa t ou menm non, w konprann. M ta fè entèvyou avè l, m pa nan anyen, jis m pa t gen telefòn, telefòn vin pèdi. M pa konnen si te gon bagay ki te tonbe dèyè do m, m pa konnen paske m pa t gen telefòn. Ou konprann? M pa t gen telefòn. Ok, kòm kounye a Bondye fè m ban m ti, moun fè m kado yon ti bwat m pa konnen. Ah, sa vle di yo, ou te jwenn jounalis ki fè entèvyou avè w deja, men ou pa t gen telefòn, Non, m pa t gen telefòn. Ou pa konnen si te gen samariten ki te ede w, ou pa konn bagay sa yo? Non, m pa konn bagay konsa paske m pa t gen telefòn. Ki vle di m pa ka di w si yo te panse avèk m, si m pa t panse avèk m pa t gen telefòn. Ou konprann? Ok. Kounye a la ou gen yon vye bwat. M gen yon bwat, malgre l pa m gen yon vye bwat nan men m, yon ti bwat. Men èske nimewo a gen mon kas sou li? Nimewo a? Wi, l gen mon. Nimewo w la, èske l gen mon kas sou li? Li gen mon kas sou li, wi. Ebyen, bay li non. Pou tout moun k ap gade w la, ki ta vle, ki ta vle pataje pèn ou an, e bay nimewo a pou yo te ka panse avè w. Nimewo a se 36 36 59 09 40. Repran l ankò. 36 59 09 40. Ou di li gen mon kas sou li. Wi, li gen mon kas sou li. Donk, kiyès, ki non y ap jwenn sou mon kach la? Omèn. Bay tout non w non, madam. Toma Omèn. Toma Omèn. Omèn. Vwala, e zanmi entènèt yo. Donk, se dam sa e k ap eksplike e kòman mari li te mouri nan masak ki te fèt Bèlè a. Donk, se pwopriyetè l te ye, men li sanse pèdi kay sa paske li se pa yon zòn li frekante ankò. Daprè sa l di, e kay la, e se chèf yo ki pran l, ki rete ladan l. Donk, li menm, li gen 3 jèn gason. Donk, se nan lari li ye avèk yo. Lè nou di nan lari, yo chak yon kote. Li menm pèsonèlman, se kay yon moun li fè ladesant. Se tèt chaje. Ki laj ou, madam? M gen 50 an. Tèt chaje. Si w ta gen yon dènye mo w ap voye ak tout moun ki pral panse avèk ou la, se kisa l ta ye? Bon, si m ta gen yon dènye mo pou m ta voye ba moun k ap panse avèk mwen an, an menm tan, m di kèlkeswa moun nan mèsi, kèlkeswa moun li te ye a, malgre m poko konn kiyès li ye, m di yo mèsi, premyèman, lòske yon moun panse avè w, Bondye ap panse a moun sa tou. Mèsi davans. Yon sèl konsèy m ap ba ou madam, kòm ou bay nimewo w, w ap jwenn anpil moun pral rele w, fèt atansyon a moun k ap rele w yo pou w pa pran randevou a moun. Kèlkeswa moun k ap ede w, si se moncash l ap fè, l ap itilize nimewo telefòn ou pou yo voye sa ba ou a sou moncash. Oubyen si se yon transfè y ap fè pou ou, y ap fè l sou non w. Ou gen pyès? Wi, m gen pyès. Vwala, li gen tout bagay, e se sèlman WhatsApp li pa genyen, se yon ti bwat ki nan men l. Donk se konsèy mwen pou ou, kèlkeswa ou pa gen, ou pa nan pran randevou a moun. Oke? Moun nan rele w, si l ap ede w, l ap itilize nimewo a pou l fè moncash la pou ou, men pa pran randevou a moun. Dakò madam? Ok. Merci beaucoup. Mèsi davans. Tout moun.